Men, e gen bagay wi ladan. Gen bagay ladan. Gen bagay, m ap gade la, bagay, bagay, bagay. Moun ki pa kwè Kris antrave. Amen. Bon. Menm maryaj, m ka gate ladan. Kòman w gate maryaj? M ka bloke maryaj la, gen vèsè ladan. Depi w wè li, ou ka bloke. Lè w bloke l la, kòman w bloke l? Sa vle di pou moun yo dozado. Si gason an te aksepte, lè jou a rive, li p ap marye, li p ap marye ankò. Epi ou kraze maryaj la depi avan. Epi non sa yo, sa yo ap yo ekri yo menm. Ay non, fanmi pa m ki ba yo fòs. W ap jwenn mwen non madanm, non pitit, w ap jwenn non ladan, se pa sa yo ki ba yo fòs. Kounye a se Kris k ap bay fòs. Men kounye a fòs la nan Sa vle di, lè ke tankou pa gen mwayen lakay la, m ka li de pasaj ladan, ou wè moun nan fè nenpòt pitit an kado, yon bagay. Kòmsi ou ka li pasaj la, epi yo, pandan nou pa gen bagay lakay la, epi nenpòt moun fè pitit ou kado yon bagay, li bay lajan. Manje, ou konprann, tankou lòt liv la. Lè dat karanm bout m pa ka fè. M li, kòb debloke m. Ou konprann? Se ke dyab la al fè moun ba w. Wi. Konsa m konn gate pwomès moun, rale pot bay lòt moun. Paske ou wè depi w vini vandredi pou maten an, sèl pwen w ap voye ban mwen wi, nan prèch la wi. Ou ta di wè se pou mwen ou voye pwen an. Ou pa konprann? Enben nou di Bondye mèsi. E se sèl ou, se sèl ou epi se sèl misyon ou ki ka retire m nan bagay sa. Alelouya. Aklame Jezi non. Alelouya. Bon, m kenbe sa twòp. Atè, an atandan m kòmanse mete vye, m pral met diven. Sa se yon diven. Sa sa fè? Sa sa fè? Diven sa, se yon diven m te prete nan men Danmbala m te bwè. Pandan m prete l, kounye a m vin fè yon travay pou yon moun ki te bezwen viza pou l al Miami, tankou la, moun nan ale anbasad, yo pa resevwa l. Apre sa, lè l vin kote m, m ap travay pou li. Kounye a, lè lwa mande kot diven an, ki andyable, kounye a mwen menm m di, m te prete l pou m bwè. Lwa vin nan tèt an, m pran, li ban m yon kout pou li, kounye a m bwè san. Li kote l domaje m ankò, li ban m yon kout pou li, devenn sa. My God! Devenn sa. Poko, poko, kite sa. Tout ti diven ou te bwè a, lwa fè sa? Wi, li di chwal mwen an. Nou wè istwa Franck, lè li te di Franck l ap manje Franck la. Li di chwal mwen an frekan, ou pa gen dwa. Epi li fè ou menm ak tèt ou bay kò w kout manchèt sa. Ou bwè san pandan lwa nan tèt la. Mwen menm, si se mwen menm m pa t ka ba li, paske se yon bagay ki rèd. Men kote koulin nan soti, sa k ba kòman l fè fèt? Koulin nan se koulin lwa ye, demon an te vin nan tèt mwen. Kounye a m ka di demon. Demon. Demon an vin nan tèt mwen, kounye a li pa jwenn diven an, l ap bwè san m. Kounye a, li fè bannann nan tèt ou a, ou bay tèt ou yon kout manchèt. Kounye a, ou bwè san. Epi li bay pitit li yon kout manchèt ankò. Pou sèlman yon ti diven yon lwa, ou bwè. Devenn sa a koupe, wi. Ok, sa va, sa va. Se fini. Ou gon sovè kounye a. Jezi pa t ap fè nou sa. Jezi pa t ap fè nou sa. Jezi pa t ap fè nou sa. Okontrè, tout sa Jezi genyen pou nou li. Ok, kounye a, ou achte diven sa pou ranplase l. Pou m te ranplase l. Payas la p ap ka bwè l poutèt sa. O non de Jezi. E sa li menm? Sa. Pale nou de sa kounye a. Yon boutèy ki plen ti zonbi, zonbi li gen ladan l. Wi, sa se pou mèt bawon. Mèt bawon. Ann pa di mèt bawon, li pa mèt bawon. Sa se pou bawon. Sa pou si moun nan. Ou wè pandan m ap pale la, menm gen jan m gen dwa si m ap pase, m ap pase dyab la nan betiz la. Paske nan tan an, depi Mayisad, m wè Eli te moke dyab la ak tout sèvitè. Amèn, wi. Depi Mayisad, mwen, Mayisad ta fè m. Menm jan m ka di bawon, ou ka di bawon tou. Li pa mèt ankò. Li mèt sa k pa gen Kris, ou gen Kris. Ann ale, wi. Sa, se zonbi ladan. Zonbi kanndan. Zonbi kanndan. Sa vle di fèy yo se pou manje. Fèy kanndan yo pou zonbi yo manje. Wi, pafwa, m kasav ki san sèl, oubyen m ka met ti mayi. Pou zonbi yo manje. Sèt payman manje moun konn manje. Ki valè konsa k ka ladan? Ki valè konsa ladan? Zonbi? 17. 17 li ye. 17 zonbi ki ladan. Ann ale, ann ale, kote w jwenn zonbi sa yo? Nan simityè Pòdepè, m pran yo. Lè moun vin pote m nan rara, lè moun vin pote m nan rara, m al pran yo. Kounye a, bay zonbi yo. Zonbi a pa rele zonbi non. Nou bay zonbi men se sanni. Depi moun nan fin anba tè, zonbi a, ou pran l se sanni ki ye. Kòman l rele? Sanni. Sanni. Yeah. Sa vle di, m pran yo. Se moun ki mouri? Moun ki mouri. Nou nan kot bawon, nou peye l. Bawon ban nou. Li ban nou pas. Si ou pa kot bawon ou pa peye, li p ap ba ou. Se ak yon mouchwa nwa, patnè a mouri ak mouchwa nwa kounye a. Ou konprann? Men nan mò. Nou pral sou dosye misye a. Ann ale. Kounye a, men, ba, moun sa, zonbi sa, oubyen sannik sa ba w ap ba ou a, se yon moun ki mouri. Wi, moun ki mouri. Èske se nenpòt moun li ka ye? Sèl levanjil moun pa ka leve sou dwat. Men, zonbi ladan, se zonbi san nanm nan. Lè zonbi san nanm, sa vle di? Sa k pa batize. Sa k pa batize. Wi, sa k pa batize. Lè w di batize, sa k pa prezante, sa fè yo pa bagay. Sa k pa pran Kris oubyen sa k batize nan katolik depi piti, se yo menm si w bezwen fè moun nan manifeste, ou ka. E si l batize, sa k ap pase? Si batize, se menm bagay. Gen yon gran, gen yon piti. Paske yo konn di sa k pa batize a li frajil. Amen, se li menm. E yo la. Se li ki anmèdan. Lè w lage nan kò moun nan. Ou wè m te gen 3 nan vant mwen, ou fin bat yo m pa santi. Depi m leve m maten, fò m manje. Si m pa manje, anba tè m tou. Se ke se yon bagay ou pa wè li reyèl. M te di sa c'est aussi réel ke menm jan oksijèn nan ou pa wè la, men li la. Se li k ap respire. Nou pral boule yo. O non de Jezi. Benediksyon pou tout moun ki remèt lavi yo bay Jezi. Amen. Nou tande mesye, mesye k ap pale laba. Se lè pou nou pran Jezi. Manila, èske tout 17 moun sa yo, yo mouri deja oubyen genyen k ap viv? Yo mouri deja. Nan devan bawo la. Èske l gen non moun sa yo? Moun pa ta ko pran Jezi oubyen k ap fè levanjil an jwèt. Se pa levanjil o serye. Èske l gen non yo deja? Èske l gen non yo? Èske l gen non yo? Non, nou pa bezwen non. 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 O non de Jezi. Ebyen nou pral boule tout yo la. Sa se yon lòt dam ki aksepte Jezi, ki mèt tout bagay sa yo. Li te pran nou, nou te al chache yo lakay li. E se yo la nou pral boule avèk pa yo. Sa se pyè, wòch, bagay, kote, wòch, genyen. Nou pral boule yo o non de Jezi. Nou boule bò wòch la wi. Lakay la wi. Nou mete yo sou sa la. Pa jete. Pa jete. E wi, ann ale non. M tande depi m ta debouche sa oubyen yo di men nan lanmè, mèt bagay la konnen byen nan lanmè pou m pa jete paske zonbi sa yo ka anvayi Pòdepè. Wi, menm boule, menm boule, ou ouvè la e boule yo, yo prale. O non de Jezi Kri de Nazarèt. M ap boule yo. M ap boule l. Lè l fin boule, règ boule, boutèy pete. Tout zonbi sa yo prale dans les lieux arides. Lanmè entènasyonal. Ale dans les lieux internationaux. Ale. Bliye, bliye fwontyè Ayiti. Yo pa ret nan vil la o non de Jezi. Gen pisans. Chache alimèt pou mwen. Gon dènye bagay. Se gon liv li konn resite bagay ladann, se yon liv mason li ye, se yon liv mason, e fran mason, pa vre? Liv ba eloj. Se ladann li konn resite e bagay sa. Li resite bagay, lajan vin jwenn li. E sa fè moun nan konn ap mache, li pa jwenn e yo rale lajan sou, konn lajan la, lajan pa la, san nèg pa. Ann ale. Liv sa li te ale avèk yon jèn pasè pou l al bay li. Te gen yon moun. Yon frè m yè li te bezwen fè yon travay pou yon maladi, li vin prete lakay la. Men lè yo vin kote m, m pa t la, m te sou plas la. Kounye a, madanm mwen voye yon pitit ban m di fwa, vin rele m. Kounye a, pandan m kite sèvis la, travay m al lakay la. Kounye a, lè m vini, misye di, m bezwen, m di, sa k pase? Li di, monchè, afè w la m bezwen, prete m, m di, sa l ye? Li di, sekrè de lòm. Kounye a, m di, a, si w pa konn sekrè a, ou p ap kapab sèvi avè l, ou p ap itilize l. Men m te gen yon tèt mò, m te konn bwè. M te konn bwè kleren an nan tout gede ki te fèt nan Pòdepè la. M konn bwè kleren. Li pran li nan men m, li pran liv la. Kounye a, m di gade nan paj 19 a 21, li l, sa w bezwen an w a jwenn li. Genlè sa misye, genlè sa misye genyen, l ay li nan 119. 119 la, se madichon ou rele. Sa vle di depi w tankou avan li, ou di Olivier wè ka fè sa wi. Lè sa vle di nou menm nou di. Voye Olivier, m pap ka pale avè w Olivier. Sa vle di moun levanjil di alelouya. Nou menm nou di ayibobo. Sa vle di de. Alò nou menm nou te konn di. Wi, ayibobo. Misye li nan 119. Men misye mouri. Li nan mòg la. Li nan mòg aktyèlman la. Sa vle di li pa konn sekrè liv la. Ou konprann, li pa konn sekrè. Sof ke Bib nan menm nan m ka li de Jenèz a Apokalips. Depi w li paj 119, se madichon leve sou kò w. Ou leve madichon sou kò w. Wi, malediksyon, madichon ou leve sou kò w. Men dyab la pa ka di li pa t li sa. Dyab la pa ka fè, pa t ka fè l gras. Bon, antouka, bagay sa yo. Dife. Annatandan dyab la pran dife a. Non, pa gen anyen ka fè ankò. Kote la li. Kote la li, lè sa, pa gen anyen ka fè ankò, o non de Jezi. Pa gen anyen ka fè nan vil la ankò. Li pa nan lè li, kote la sante. Non, pa gen sa, non. Non, depi w al pran diven an, ale tou. Mete plastik la sou li anlè, mete plastik la sou li anlè. Mete bòl la sou li. Kole l avè l sa. Mete bòl la sou li. La, l ap vini, l ap vini sou li. Fè lage pou lage l konpè, bon, kenbe l. M sezi wè l pran dife. Tann mwen di yo, tann. Yo lib o non de Jezi. Sa se vrè. Men, e gen bagay wi ladan. Gen bagay ladan. Gen bagay, m ap gade la, bagay, bagay, bagay. Moun ki pa kwè Kris antrave. Amèn. Bon. Menm maryaj, m ka gate ladan. Kòman w gate maryaj? M ka bloke maryaj ladan, gen vèsè ladan. Depi w ay li, ou ka bloke. Lè w bloke l la, kòman w bloke l? Sa vle di pou moun yo dozado. Si gason an te aksepte, lè jou a rive, li p ap marye, li p ap marye ankò. Ebyen, ou kraze maryaj la depi avan.